Fantom, Fantom ki avèk nou. Mèsi anpil, Mathias. Wi. Fantom, bonjou. Bonjou, Donald, Guerrier, Guerrier, m ap salye w, m ap salye tout lòt moun ki nan radyo a. Kòman nou ye la, e tout moun ki branche show a tou. Wi. Wi, Fantom, m vle konfime ou enfime avèk ou yon seri de mesaj ke nou wè ki sou rezo yo, ki ta montre se konvèsasyon yon gwoup atis, pami yo ou menm, kote ou t ap pale de lajan ki bay, ou pa nan mouvman, tou sa. Se vre, se yon konvèsasyon ou menm nan yon gwoup atis yo te genyen, gwoup WhatsApp? Non, li pa yon konvèsasyon de lajan bay, non. Pwoblèm li ye an, se mwen menm, si se te lajan k t ap mennen m, m t ap pran lajan deja, m t ap rich, m t ap gentan pi lwen ke kote m ye a. Mwen just pa vle men ki bat bravo pou mwen, voye wòch dèyè m demen. E koz sa m ye jodi a, se pèp ki fè m ye. So, m oblije m respekte pèp la, ou konprann sa m di w, mwen te nan pèp, m se pèp. M panse nenpòt konba ki ap fèt, se kè ki pou pale anvan. Se pa enterè. E m panse si yon konba ap fèt tou, se pa kouri dèyè yon grenn, epi kite rès kò a, pandan rès kò a se li pwazon an. Ou pa konprann? Men si rès kò sa li menm l ap sponsorize de seri de bagay, nou ladan l, nou fin kouri dèyè tèt la, tèt la ale demen. E lè konba ap fèt pou n kouri dèyè kò a kounye a demen, èske n ap gen figi pou n ka gad bòs nou pou n kouri dèyè l? So, mwen menm, m pa gen pwoblèm ak ankenn atis, m pa gen pwoblèm ak ankenn, m just gen yon pwoblèm de pa kite y achte nou an. Mwen menm, m pa gen yon pri, m pa achtab. Ou konprann sa m di w la, m pa achtab. Non, men kiyès ki ka achte? Gen nèg ki gen volonte nan mitan tout atis yo. Men gen nèg tou, se rakèt yo, se de sa yo viv. Gen nèg ki pase mòd lontan, just se pou yo viv, se sa k pou fè yo viv, se politik, se peyi cho, se seri bagay. Mwen menm m kanpe, m kanpe Guerrier. Depi anvan bagay atis sa yo, m kòmanse goumen. M kòmanse goumen, e pa pou kò m te goumen non mwen menm. Paske m kanpe la, yo voye dèyè m pou m al nan palè, m pa t met pye m nan palè non. Dòti t al nan palè, Dòti t al tande sa y ap di. E lè Dòti rive, li pa t pran yon goud nan men yon moun tou. Yon moun ka al mande nenpòt moun yo vle. Men pandan w wè nèg sa yo vin pran pòz yo fè kanaval yo a, kòm pa t gen kanaval, yo fè yon jou kanaval. L ap pran pòz yo vin avèk yon nèg, Izolan menm ap kite nèg yo mennen l nan erè. Afè gade l. Men gen nèg la, se raketè yo ye. Yo te nan palè la avan yè la yo t ap bwè soup. Epi nan demen yo chanje den kou, rapid. So mesye fò n pa kite ap gade anba nou. Lajan pa tout bagay nan lavi non man. Non men Pa vin pran pòz nou renmen pèp, anpil nan nou n ap pran pòz nou renmen pèp nan se manti, nou ipokrit. Men etyen may la gen twòp ipokrit. Gen anpil nèg ki ipokrit, fòk yo gen kè pou yo di yo ipokrit. E si nèg yo ap pèsiste, mwen menm m pa gen okenn pwoblèm non. Nèg yo mèt fè bagay, mwen m gen tout dyalòg la. Nèg yo pa t janm gen pwojè pèp. Nèg yo pa t gen pwojè pèp. Non men, yo te gen pwojè pèp yo. E Fantom. Tèt yo. Non. Fantom, di nou non, men sa w panse de sa k fèt yè la, paske kòmsi malgre jan w konprann, antouka gwoup ki pran inisyativ lan, men nou wè gen anpil moun ki sòti kanmenm. Pou sa k fèt yè a, m bat bravo because gen moun ki te vini vre, ki te vini a kè. Men gen moun tou ki te vini, se yo frè yo te vin fè wè te la. Se li la m ap pale avè w la. Gen moun ki te vin fè, yo te fè vin wè yo te la, vin fè selfie, vin fè videyo pou lage montre yo te nan mach. Epi si, m panse yon mach pasifik, menm bouch pa gen dwa pale ladan l, se pankad ki pale ladan l. Men otomatikman li gen rara, gen sa, gen tout bagay, li vin an manifestasyon, li pa mach ankò. E pa bliye bagay la te kòmanse an mach. Epi kòman l fè an manifestasyon demen? So nèg yo fò yo pa, fò nèg yo pa fè sa. Non men, eksplike m, Fantom. Fantom, di mwen, kisa egzakteman ki fè w pa t soutni mouvman atis yo yè la? Paske gen nan nèg yo ki pran kòb monchè, ki p ap fè lavolonte a kè yo. Paske nan yo gen bòs. Mwen menm m pa bezwen gen bòs. Non men la, lè w di gen nan nèg yo, ou mete tout moun yo nan menm panye. Y ap difisil pou fè dekantasyon an. M pa konnen. M pa konnen. Si w pa site de non. M konn gen nan nèg yo k pran kòb. M konnen. E se si anvan m pale la, anvan m pale sa m t ap pale a, m chèche konfime, m pa voye monte. M pa janm renmen fè kou manke. M konnen, si m ap pale la, m konnen l de, m konnen l de bòn sous menm. M p ap pale nenpòt bagay. Non, men kòb. Mwen menm m gen pwoblèm avèk bagay ki fèt la, se paske gen kòb ki pran. Non, men kòb pou yo fè kisa? Kòb la pou fè kisa? Kòb pou yo manje diri. Paske de tèt yo. Nèg yo e tèt yo yo konnen men nèg yo fè sa tout pèp la pou yo fè richès yo. Men yo pa gen ankenn anyen ap goumen vre. Wi, wi, fòk Jovenel ale, se sa wi, paske Jovenel pap dirije anyen. E lòt nèg ki te di fòk, tan Jovenel pa prezidan, yo ta pito pòv yo. Nèg kap toupizi peyi nan blakawout yo. Kote nèg sa yo, kisa yo ye? Nou gon boujwazi salòp, eskize m pou mo a, ki pa bezwen anyen. So moun sa yo, yo pa nan sistèm nan yo menm. Palmantè pou vote yon lwa, pou vote swa yon minis ya kap pran kòb yo, yo pa nan sistèm nan? Epi anvan nou ouvè bouch nou, nou di se sistèm nan ap ranvèse. Bon, n ap ranvèse sistèm epi menm boujwazi salòp la, li bòs nou toujou nan sa, nan pwòp bagay n ap òganize pou pèp la. Pa vin bay moun bagay mouvman sa. Kisa? Epi mwen menm m pa gen okenn, ban m di w bagay, m pa gen okenn pwoblèm avèl. M tande Kino ap pale, Kino di yo m annafè avèk Kino, Fantom m pa ka annafè avè w tande man. Paske annafè pa Fantom nan e pa annafè piti l ye. Li sanble tèt ou pa t klè lè w t ap voye mesaj sa yo. Bon, tèt mwen pa t klè m t ap voye mesaj epi m pa t di yon mo deplase. Epi m di menm mo m repete la ankò. Kòman tèt mwen pa klè? Nèg yo toujou ap pran pretèks. Lè m swa, lè m bwè yon byè, de byè, twa byè, o Fantom sou. Non se sou. Bon nèg sou l pale epi lè l pale l sonje tout sa l te di. Paske menm nan mesaj nou wè yo, Fantom, menm nan mesaj yo nou wè Izolan di, m te di nou lè misye sou, li fou. Nèg yo te di lè m sou m fou. Izolan bon, sa e frè m, li ka di sa l vle. So li ka di sa l vle. Men mwen menm, m pa pale anyen, m pa konnen. Bon map gad nèg mesye nèg yo nèg yo nèg yo yo ki nan mouvman epi nèg yo di yo vin sipòte lòt nèg men game sa menm ki game ye twòp ipokrit menn. Nèg yo pa revendique anyen. Epi twòp ipokrit. Ok. Sa nèg yo kite ipokrit menn. Afè nèg yo ap diw nèg yo ap diw yo vin yo ap goumen pou pèp sa gen nèg kap goumen pou pèp la m ka konte sou dwèt mwen nan bagay atis yo bon se yon mas atis konbyen atis te wè ladann konbyen grenn atis te wè. Pandan gwoup la gen plis ke 100 konbyen atis. Poukisa lòt moun yo pa vini? Poukisa sou gwoup la gen moun ki Jovenel ki pa janm ouvè bouch yo, nèg ki mèt gwoup yo pa janm pale, yo pa janm mete sa yo deyò. Men Masak annik ouvè bouch li yo mete l deyò. Ok. Ok, donk ou menm ou di ke sistèm nan li pa bon, kisa n ka atann de Fantom kòm angajman kont sistèm sa a? Mwen menm, m angaje m nan batay nèt wi man. Se tout sa k pa bon pou peyi a yo pou yo voye ale. Pou n vin yon lòt jenerasyon politik, yon lòt jenerasyon ki kab fè peyi a mache byen. Li mèt mwen menm madanm, depi m ap fè bagay yo mal mache, voye m ale wi. Paske mwen m pa nan bagay, se mèt mwen menm voye m ale. Ok. Donk la ou panse. La nou pa ka nan bagay patipri, nan bagay sousou, nan bagay soufrantchou, bagay kòb nan pòch. La nou nan bagay pou peyi a mache. Because mwen menm mizik m konn fè. E de mizik m viv. Lè peyi a konsa la l bloke la m pa ka al travay, m pa ka fè kòb. Ti kòb m te gen m manje diri blanch la, l ap fin manje epi m mouri. M ap mouri pòv. Lè konsa nou pral pale m, anpil moun pral pale m mal. An menm tan tou, si peyi a ap mache, moun p ap travay, yo pa gen kòb nan men yo pou yo fonksyone. Lè m fè 10 goud nan men dwat, m oblije pase l nan men goch fè yo kado. Paske mwen menm gen moun ki m ede moun anpil mèt la. M ede moun anpil. Ok. Bon mwen di w non la, kiyès ki bay kòb sa, ki bay atis yo kòb la, ki bay? Ah, monchè nèg yo konnen. Nèg yo konnen, nèg yo ka pale, nèg yo konnen. Bon, moun ki bay, moun ki sponsor yo a, yo konnen. Ou pa sponsor, e non sponsor sèlman ki te manke sou, ki te manke sou sa a. Epi de ki sa, ok, ki revandikasyon bagay sa te mache menm? Yo mande pou Jovenel ale. Kote plezi a e nou prale, mizik sa yo t ap jwe, kote revandikasyon an? Ou pa konprann. Kote plezi, kòm te gen m rate, yo pa fè kanaval. Nèg yo fè sou kanaval. Ok. Enben, men ou menm nan ki manifestasyon? Sa fè byen. Yo fè kanavalès. Ok. Èske ou konn nan manifestasyon pati politik yo ap fè? Mwen menm, m pa nan manifestasyon pati politik men, ban m ba w, se yon sèl politisyen m te konn, m konn men, m konn mache avè l e m ap mouri avè l, ou wè m echwe avè l, mwen avè l, li rele Jean Henry Céant. Aprè sa m bay tout lòt politisyen respè depi w vle peyi mache, men depi w pa vle peyi mache, se bat zèl ou ale. Ou pa konprann? Mwen m pa nan bagay pati politik. Si pèp la ap fè yon bagay pou l ranje peyi a la. Fantom ap la rapid. Nan afè opozisyon, Jovenel, m pa nan bagay sa mwen men nan pèp mwen. Non men kilè n ap konnen nan pèp ki nan lari a? Paske se yon ekip moun, sitwayen ki nan lari a kanmenm. Lè opozisyon k mete yo, atis yo mete yo nan lari, mande yo pou yo nan lari. Donk kilè n ap konnen se pèp la? Zantray, pa fè sa. Hein? Pa fè sa. Non, men kilè n ap konnen se pèp la? Piske gon kantite moun ki pran lari an, se de sitwayen. Lè pèp la pran lari, pèp la, sa k rele pèp la pral fache. Lè l fache, ou pral kijan l reyaji? Byen ke defwa, e pa konsa yo dwe reyaji non. Men tout bèt jennen mòde enbesil. Ok. Èske yon pèp ka fè tout tan sa nan grangou jan l ye la, nan mizè sa jan l ye la, chomaj sa jan l ye la? Yon nèg di w ka pran yon blese la, osnon yon malad al lopital li pa ka jwenn swen, l mouri poutèt swen. Pandan mwen menm sa rive m, gen yon bòs k ap travay avè m ki pran yon bal la devan lakay mwen, m mennen l lopital, li fè 11 èdtan lopital jeneral, yo pa janm ka ba l swen. Lè m rele Bèname pou yo resevwa l paske skanè e pou yo fè bagay pou tèt la, yo gen, yo di m yo il n'y a plus de place, mesye Fantom. Sa vle di gon eksklizyon. So èske se konsa pou Ayiti ap mache? Ok. Èske se konsa l dwe ye? Ban m di w, ki lè. Èske tout moun pa moun ladan l? Èske nou tout pa Ayisyen? Èske nou tout pa dwe viv jan tout moun dwe viv? Èske se yon ti pati ki dwe ap anrichi tèt li, pou lamas ka menm nan grangou pou l mouri? Ok, nan pral fini Fantom. Ou di yo te rele w nan palè, se prezidan ki te rele w menm oubyen se ekip li? M pa konnen, yo te voye rele m, bòt mwen m pa t met pye m lòt bò kote konsa. Ki lè sa te fèt? Pandan dènye moman lari la? Non, lè sa m t ap boule kawotchou, fè tout bagay, bloke zòn nan, tout bagay. Ah, ok, ok. Donk sa vle di si m t ap fè, si m t ap fè pou enterè yo voye dèyè m nan, m t ap annik ale m pran kòb mwen met nan pòch mwen, m pati, m debloke, m pwòpte. Ok. Si w pase ri Nikolo w ap wè l toujou bloke. Lapolis vini vin fè dezòd, vin fè bri avè nou, nou fè bri avè yo. Ou pa di pa peche vin gade pou wè, ou ka wè savann rete lib. Men fè mache Salomon, fè ma fè fè ma konprann, fè fè pou w konprann. Mwen men pa peye yo te peye m pou m goumen fè konba sa yo non mwen. Ok. Poukisa jodi a nèg yo ap vin itilize nèg yo rich? Poukisa nèg yo pa t ret New York vre jan jan Dòti a te Ok. N ap pral fini Izolan men gen yon bagay ki preokipe m nan. Fantom, padon. Fantom ou la? Wi, n ap pral fini men gen yon bagay ki preokipe m nan e ki preokipe anpil moun la k ap tande. Piske li parèt fasil pou n di ke gen lajan ki bay san n pa di kiyès. Se kankou ke, non m di pou moun pa pran nan sa w di an la kòmsi se voye monte, ou di gen lajan k bay, ke petèt tout moun ta ka di gen lajan k bay, men lè w pa idantifye, lè w pa di kiyès ki bay, kiyès ki resevwa l, ou pa krenn ke sa parèt tankou yon moun k ap voye monte? M pa bezwen nan pale anpil because m konnen nan jou yo la limyè laverite gen pou l klere. Nan jou yo la e sèl sa m konnen. Voilà. Paske menm menm nèg menm nèg ki bay kòb yo, yo di moun yo bay kòb yo. Mwen menm jòf pa bezwen rive l pi lwen. Epi mesye gen de bagay gen de bagay nou pa bezwen ap fè l fè tolalite. Bagay la fèt yè nou wè l. Epi pa fè pale anpil ankò. Pwen pwen final. Dakò. Mèsi anpil Fantom. Ok bro. Voilà. Se te an dirèk ak nou Fantom, nou te pale ak Kino maten an, nou pale ak Mathias maten an piske atis yo yo rejwenn lari an, men yo chak antouka gen pozisyon pa yo, gen yon fason. Wi, wi, hein. Wi, n ap prale gade si n a jwenn korespondan nou yo, pa vre? Paske Jako fè n kado ti rès lè a maten an, paske se te vrèman yon jounal espesyal, Pierre Renel. Wi, yon jounal espesyal e n ap kontinye l avèk korespondan pèmanan nou yo, menm jan nou wè sitiyasyon an nan Pòtoprens. Bon, byen ke nou te deja ale nan pwovens, nou gen yon ide de kèk vil pwovens, kòman sa ye, tankou Jeremi, Jakmèl, e nou te ale toutalè a nan Pòdepè. Donk moman an rive pou n al konplete rès enfòmasyon yo sou rès peyi a avèk rès korespondan pèmanan nou yo ki deja sou plas ap tann nou. Guerrier nou deja ale Jeremi, Jakmèl e Pòdepè. Koulye a nou prale Gonayiv, Senmak. Wi, ban nou gade nou prale Senmak avèk Frantz Augustin. Men byen avan ban eseye fè kontak la pou nou kapab mete 2 mesye yo sou menm liy lan. N ap pale de Anèl Joseph Tigwav nou wè ki t ap eseye rele n toutalè an. Nan Senmak genyen Genyen yon sitiyasyon kote genyen yon legliz katolik ke yo kadnase ak yon legliz pwotestan egalman. Non m pa bliye fèt PDG a, enspektè. Wi, Frantz Augustin, bonjou. Bonjour Guerrier, bonjour Pierre Renel. Fò n di vil Senmak leve kalm maten an. moto, taksis, machann pran lari an pa twò bonè akòz klima ensekirite ki tout nannuit ap fè raj nan vil lan. Sepandan, moun yo leve jwenn mache piblik lan sakaje kote treto ti machann yo tèt anba gaye tout kote. Nan rantre ak sòti kèk ri tankou Pon Site Vèna, ri Jefwa, ri Savana, tèt mache gen barikad ki drese pou nèg ame abò moto pa rantre pou komèt move zak e se moun nan popilasyon an ki drese barikad sa yo ki pa gen awè avèk manifestasyon. Apre 2 jounen trèv samdi ak dimanch, manifestasyon an ap reprann jodi lendi an, daprè sa manm nan sektè opozisyon an fè konnen pou kontinye egzije demisyon prezidan Jovenel Moïse. Manifestasyon ki gen gwo konsekans sou 2 anèks BNC yo ki yon ti gwoup manifestan te boule rantre prensipal yo epi sakaje sistèm kamera ak klimatizè yo. E sa ki tris lan, samdi swa 12 pou leve dimanch 13 oktòb lan, moun yo pa rive idantifye anchene epi kadnase baryè rantre legliz katolik, legliz Ebenezè, Wayòm Temwen donk Jewova, legliz Elim, fidèl yo te oblije pase nan ti baryè akò pou te kapab asiste ak mès ou ankò kilt di dimanch. Baryè yo te relouvri pi ta nan aprèmidi dimanch lan sou entèvansyon lapolis. Sou miray legliz katolik moun kapab li boule bib lan. Se grav, tris e menm lèd pou moun k ap obsève e ki ap mande manifestan yo sispann vyolans, kraze brize biznis prive ak leta pou pèmèt plis moun patisipe nan manifestasyon an. Pandan tout dènye manifestasyon yo, inisyatè yo denonse depite Petit Hiver de Latibonit lan, Prophane Victor, yo di ap fè presyon sou pouvwa santral pou revoke vis delege awondisman Senmak lan ak komisè gouvènman Senmak lan dèske yo pa fè anyen pou satisfè pouvwa santral. E 16 ak 17 oktòb k ap vini la a, 2 jounen manifestasyon anonse nan Machan Desalin ki vle rantre nan batay lan kont prezidan Jovenel Moïse. Frantz Augustin Senmak, Karayib FM. Dakò. Mèsi anpil, Frantz Augustin. Anel Joseph, Tigwav, bonjou. Bonjou Guerguier, bonjou Pierre Renel. Nou salye w Referans FM, li menm ki rele jounal sa. Donk nou kapab di Tigwav.